M ka pa fanatik Messi vre. Gad gwosè yon gòl Messi fè mesye. Hein? Messi vole 5 pous, li fè yon kout tèt, epi l lage l anndan kan. Gadyen vole 5 mèt de lajè, li pa ka jwenn balon an non. Oh Messi, I love you. M renmen w wi. Ah, Cristiano tou mesye, li bon tou wi. Hein? Li vole 50 degre Fahrenheit Celsius pou l fè yon kout tèt tou wi. Oh, nèg sa yo fò mesye. Hein? Ah, wè talan mesye. Fò w gen respè pou talan wi. Mwen gen pou m lay wi. Hein? Avè m ap koze yon fanm, fanm nan ap pran m pou enbesil. Hein? L ap pran kòb mwen epi li p ap ban m prèv. Ah, mwen m met men sou li tou. Li di, oh, Dekonblay, sa w gen pou manje kèp? M di e kòb mwen ak lanmò l lan. Oh! Gad jan moun yo mechan mesye. Ah, mwen m desann anba mesye. Yo touye moun nan tou vivan wi. Hey! Moun yo mechan. Gad jan Ayisyen mechan mesye. Avan yè m wè fi a ap pase wi. Yo touye fi a tou vivan wi. Hein! Hey! Oh! Hein! Ah, ou fon mache m mwen. Hein! Moun ap kraze m. M pè peyi a wi. M mande Bondye tout sa m fè nan lavi m pase byen. Tout kote m foure men m jwenn kòb. Tonnè kraze m peyi a gen pou l chanje. Hein! Ah, depi talè m ap mache wi. Ah, bon fon repoze m la. Hein! Ah! Oh! An palan de sa mesye, gade! Ah, vrèman, ah, vrèman lanbasad. Konsil la konnen l ka bloke Dekonblay. Mwen Dekonblay wi. Dekonblay, wè pa, ou pa alèz. Mwen Dekonblay, konsil la di si m konn pale anglè. Hein? Ah, lang poko pale al poko lan bouch moun. Mwen Dekonblay wi, espanyòl la baton, anglè a baton. Konsil la di m Dekonblay, èske w konn pale anglè? M di wi konsil. M di yes konsil. Kounye a li di Dekonblay, alezi. M gad konsil la, m gade anwo, m gade anba, m di konsil, Bluetooth man. Baba!